Lepèp, kijan nou ye? Se Woody. Ki laj ou? E pa laj fizik la non m ap mande w. Tankou laj sa w gade nan glas, se pa sa m ap mande w. Laj mantal ou. Si m ta poze w kesyon sa, ki laj ou mantalman? Ki repons ke w t ap ban mwen? M te mande papa m kesyon sa yon lè, men m pa t rann mwen kont ke repons ke l te ban mwen an t ap afekte lavi m e ke m t ap sonje l pandan tout ane sa yo. Se sou sa m vin pale avè nou. Sante mantal, ki laj ou ou santi w mantalman? Premye bagay m ap fè, m pral rakonte w istwa papa m nan avèk kesyon m te poze l la, ki repons li te ban mwen. Apre sa, mwen fè yon ti gade, yon ti rechèch, m toujou renmen chèche konnen sa m panse a, poukisa, èske se konsa l ye, oubyen kijan l ye an reyalite. Mwen fè ti rechèch lan, m ap foure l nan videyo sa lè m rive lakay mwen. Men, sa k nan tèt mwen an, ban m pataje l avè w pandan ke m nan. Ou remake m vin nan yon playground pou m ka fè videyo sa. Ok. Papa m te genyen anviwon like mid 70s a lepòk ke m te poze l sa. M ka di petèt 75, 76, se nan laj sa yo papa m te ye, 75, 76 an. E kounye a papa m vivan toujou, mèsi Bondye, papa m gen 91 an. E si m ta poze l menm kesyon sa ankò, m panse l ap ban m menm repons lan. Yon jou, m al wè papa m Nouyòk. Men depi lontan, depi nan, m ka di late twenties mwen, m pa vrèman abite pre manman m, papa m, frè m ak sè m yo. Yo abite Nouyòk, mwen menm mwen toujou nan yon lòt state. Donk, de tanzantan, mwen fè le devwa pou m ka al wè yo. Men, chak fwa m al wè papa m avèk manman m, papa m sitou, paske papa m pli gran ke manman m, chak fwa m al wè papa m, tankou m kòmanse reyalize ke he's getting older, like, really fast. Sa vle di, tankou m wè laj papa m, papa m ap granmoun pi vit. Ok? Epi, gon jou, nou chita nan salon an, e m di, pa, chak fwa m vin la, tankou m wè w vin pi granmoun. Epi m di papa m, men, tankou, kijan w santi w mantalman? Tankou, ki laj ou mantalman? Papa m fè, hmm, papa m di, ban m wè. Papa m di, 37 an. M di, o, m di pa. M di, a monchè papa, m di, ou fin granmoun, ok, ou gen 60 konbyen, 71, 75 an. Lè fini, m ta mande w laj mantal ou pou ta di m 37 an. M wè 37 an, 37 an ba papa. Papa m di, anben, mande m poukisa ou pa mande m laj mwen, ou konn laj mwen, men w mande m laj mwen mantalman. Donk, kijan m santi m mantalman? Donk, m di w 37 an, so mande m poukisa. M di pa, poukisa e 37 an w chwazi? Papa m di, bon, pou m di w laverite, depi nan laj sa yo, anviwon 37 an, pa gen anyen ki fè m sezi ankò. Ok, nothing surprises me anymore. E sa papa m reponn mwen. Epi m di papa m eksplike m. Papa m di, bon, kankou jan mwen konprann lavi an, se ke tout sa lèzòm ap fè, tankou tout sa w ap fè, yo pa chanje. Ok? Fason w fè l la chanje, men jan w fè l la, li pa chanje. Papa m kontinye pou l di, apati de 37, 38 an yo, tankou nothing surprises me. E moun k ap trayi w la, l ap toujou trayi w. Moun ki renmen w la, l ap renmen w. E tankou, there's no surprises in life. Pa gen sipriz nan lavi a. Sof fason ke w fè bagay yo. Papa m di m lè m te timoun, m bezwen al yon kote, m te konn al sou bourik, al sou cheval. Li di apre sa, se machin. Apre sa, m vin pati, m pran avyon, m pati. Li di, men, objektif lan se soti de yon pwen al nan yon lòt pwen. Ou konprann? Papa m di konsa ke fason w manje ka diferan, men objektif lan se manje pou viv. Ok? Papa m di fason moun kominike chanje. Li di lontan, lè Lè w bezwen ekri yon moun, fòk ou chita, ou ekri yon lèt, ou voye l bay moun nan. Epi, li di, bon, bagay yo vin chanje. Kounye a la, te vin gen telefòn. Ou rele moun nan telefòn. Ok, m si ke gen anpil nan nou Ayisyen la ki sonje epòk lè pou rele yon moun Ayiti, se nan teleko. Kounye a pou teleko deplase, bon, konsa l te ye lakay mwen, Hinche. Lè w tande yon moun sot aletranje rele w, kounye a fò yo rele teleko. Kounye a teleko deplase yon moun pou vin lakay ou. Pou vin di w konsa ke gon yon apèl pou ou, pou vin tann apèl la nan teleko. M sonje nou te wè sa nan fim I Love You Anne nan. M kwè se la fim nan te kòmanse, kote ke Anne te rele manman l nan teleko. Donk, papa m di m, sa chanje, li vin modènize, kounye a tout moun se telefòn. Bon, nan moman sa la, ki pa t lè papa m t ap pale avè m nan, anpil moun kominike via WhatsApp. Sa vle di kominikasyon vin pi fasil, men objektif lan se kominike avèk moun ou renmen. Ou konprann? Papa m di m, vrèman, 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 li pa santi ke gen anyen ki etone l, eksepte fason li fèt la. Epi, m rete, sa fè m reflechi. Sa fè m reflechi, ou menm, tankou mantalman, ki laj ou santi w ye? Ok, si w tande yon bri dèyè a la, gon tren k ap pase nan zòn nan, m pa konn ki distans li ye, lè fini m pa konn kijan mikwofòn nan pick up li, so eskize m pou sa. Wi, ki laj ou mantalman? Paske mwen gade lavi papa m, papa m se yon moun kè l toujou kontan. E sa l ka fè a li fè l, sa l pa ka fè a li pa kite l anmède l twòp. Ok, papa m se yon moun ki plis gen pwoblèm lè l pa ka ede yon moun ke li gen pwoblèm pou pwòp tèt pa l. E fason jan papa m ye a, e petèt pi devan gen lòt bagay m ka rakonte w sou papa m. Ok? Papa m se yon moun ki survive the Duvalier regime, paske l te nan prizon sou Duvalier. Ou konprann? Donk, m pa pral di papa m reziye l, men papa m genyen yon clear view of what's within his reach. Sa vle di, papa m konnen, jan yo konn di, m kwè, longè men l. E pa sa? E pa sa konsa yo di l an kreyòl? Papa m konn longè men l. Donk, si l ka fè yon bagay, li fè l. Li pa ka fè l, li pa kite sa nwi l tèlman pou l vin strese l twòp. Ok? Petèt se sa k fè a 91 an, m panse si n ta mande papa m menm kesyon an, ki laj li santi l ye, m panse papa m t ap toujou di m konsa ke m pa kwè l ap lwen 30 yo non. E m vin ba l rezon nan yon sans, paske mwen menm, I'm in my, what, early 50s, paske m poko depase 55, so m pa pral di mid. Aprè 55, m a di mid 50s. Mwen nan early 50s mwen. E si yon moun ta poze m kesyon sa kounya la, ki laj mwen santi, like, how old do I feel mentally? I will not be shy to tell you that mentally I think I'm very immature. Ok? Mantalman, m santi ke m se yon moun ki trè trè jèn. Menm yon laj m pa vle bay tèt mwen. Paske chak souvni ke m genyen, chak memwa, chak bagay mwen raple m, se tankou mwen retounen nan laj ke l te pase a pou m ka reviv li ankò. And sa, it keeps my mind young. Ok? M pa kenbe lespri m nan pwoblèm prezan yo. Si m ta kanpe kamera la pou m kòmanse reflechi pwoblèm ke mwen genyen oubyen dreams and goals, bagay ke m bezwen akonpli, m poko akonpli, sa ke m te di m te vle fè lè m te gen 35 an, ki petèt ki poko fèt toujou, sa ke m te vle fè lè m te gen 40 an poko fèt toujou. M te ka chita la, m strese, m prèt pou fou. Èske w ap swiv mwen? Men, mwen menm, mwen viv, I live with, like, inside of me. Tankou mwen viv ak, mwen kontanple tout sa k pase nan lavi m ki pozitif. Mwen te di nan yon videyo ke mwen toujou kenbe the glass half full. Sa vle di nan tout sa k ap pase nan lavi m, mwen toujou fokis sou pati ki bon an. Ok? M gen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm. Men w konn sa m fè ak pwoblèm pa m yo? Gen nan yo mwen ekri, gen nan yo mwen note, epi m kite yo sou biwo m, m kite yo nan valiz mwen, m kite yo, m kite pwoblèm nan kote l ye a. Ok, pou m ta ba w yon ti blag, yon ti parantèz, m sonje yon lè, mwen te fè yon antòch. Ou konnen, ki jan yo di sa, ok, an anglè, m kwè se, like, ki sa ka, I sprained my ankle. M pa konn jwe baskètbòl, epi mwen, m ap pran pòz baskètbòl star mwen. Ok, al jwe a moun ki pi jèn pase m, epi m fon, m tòde pye m la fout, epi boum, m fon antòch nan pye m, m pa ka al travay. Kounye a la, pye a ap fè m mal. M pa ka al travay. Epi kounye a, m al kay doktè. Lè m rive kay doktè a, misye ban m yon bagay pou m met nan pye mwen, pou m mare pye m, pou pye a pa deplase, pou ankle la pa deplase. Epi misye ban m kèk grenn pou doulè a. E m pa sonje ki grenn li te ye. Codeine, yon bagay konsa. M rive lakay mwen, m kòmanse bwè grenn mwen pou doulè pase. O, o! M rete konsa, epi m wè m kòmanse, m gen vomisman. M gade, m wè m pa santi m byen. M rele doktè a, m di, "Dòk, lè m te vin lakay ou a, se paske pye m t ap fè m mal." M di, "Dòk, apa m rive lakay la, m wè m pa santi m byen, m wè m ap toudi, m wè m ap vomi, sa k ap pase konsa?" Doktè a di m konsa, "Oh, these are the side effects of the medication." Misye di m konsa ke, se, ki jan yo di side effects? Sa di se, sa m ap eksperimante a, se efè medikaman. Sa vle di medikaman ki bon pou doulè, ki pral fè pye m pa fè m mal lan, e yonn nan efè ke l genyen, l ap fè m vomi, l ap ban m toudisman. M di gade, prefere pye m fè m mal, tan m santi m jan m santi m nan. So, m pran pye a, m chita sou chèz ki te lakay mwen, m flanke l sou yon tab, m chita m ap gad televizyon, m di bon, kite doulè a ret nan pye m, epi bon m kontinye viv, paske m prefere jere doulè k nan pye m nan olye m jere vomisman m santi la. Donk, dèfwa, mwen viv lavi m konsa. Ok? Lè m jwenn ti kè kontan, m pran l. M pran l, paske m konsidere sa yo se lavi etènèl mwen sou latè. Sa vle di, se kè kontan. Every day that I wake up, I try to do something that feels good. I try to do something that makes me happy. Ok? Right now, being on camera, talking to you, it makes me happy. Li fè kè m kontan. M te ka chita m ap fè yon lòt bagay. Ok, poukisa m deside ke m vle pale avè w? Se paske, wi, gen potansyalite pou m ka fè kòb avè l, men mwen gen anpil tan nan lavi m ke m ap fè sa m renmen. Ok, which is ekri sou entènèt, fè website, ale pasi pala, pwomote Haitian culture. Se sa m te chwazi fè. Men, an menm tan tou, mwen se yon network engineer. Sa vle di, si m te rete focus sou networking avèk engineering, li posib ke m te ka ap travay pou yon gwo konpayi kounye a pou m ap fè pil lajan. Men èske pil lajan sa yo ta fè kè m kontan? Non. Non. Li pa fè kè m kontan. E nan moman sa la, si m ta di, ok, mwen vle retounen al travay, mwen si ke m ap jwenn yon djòb kote ke m ap pral fè lajan, men li p ap fè kè m kontan. Ok, m panse sa gen afè avèk papa m tou, avèk, pou m retounen sou papa m, laj mantal papa m, ke l te di ki 37 an, mwen panse li kenbe papa m jèn. Paske pa gen yon lè m al kay papa m, pou m ap pale avè l, pou l pa fè m sonje yon bèl moman l te pase nan jenès li. Ok? Pou l di m, men sa k te pase m tèl lè. Epi, lè papa m ap rakonte w istwa a, istwa a, si w antre nan nannan istwa a, dèfwa se mizè l ap rakonte w. Dèfwa se tristès l ap rakonte w, se malè l ap rakonte w, yon bagay ki te pase l nan lavi l, kote ke yon moun te vle fè l yon mechanste. Epi, he found a way to turn it into a great life story. Ok? Yon ti istwa tou kout. Papa m te konn ap pale m de yon eksperyans li te konn fè yon kote lwen, lwen, lwen Ayiti, sou fwontyè. Lè w rive nan Plato Santral, yon kote ki rele Ti Lori. Ok? M te oblije, m te vle al konn Ti Lori, e m konn Ti Lori akoz de istwa sa. Papa m te hench, papa m ap rakonte m yon bagay ki te pase l, pase li te nan lame Dayiti. Epi, san m pa bay istwa la, yo retire epolèt ki te sou epòl papa m, yo redwi papa m senp sòlda, epi yo transfere papa m Ti Lori. M ap pale w Ti Lori epòk mwen fèt. That was like 50 plus years ago. Ok? M pa konn si w konn Ti Lori, men si w ka reflechi Ti Lori 50 ans de cela, alò w a imajine w nan ki kote yo te voye papa m. Sa vle di, nan lame Dayiti avèk nan lapolis, yo gen tandans di y ap egzile w. Sa vle di yo te egzile papa m sou fwontyè a. Men w konn ki istwa papa m rakonte m de Ti Lori? Papa m rakonte m istwa lè majò a vini, oubyen lè gwo chèf la vini, kijan se li menm ke chèf la te konn chwazi pou travèse fwontyè a avè l, pou y al bwè gwòg yo lòt bò fwontyè a avèk panyòl yo, paske papa m te pale panyòl. So papa m te plis ap rakonte m bèl istwa, souvni ke l genyen de moman ke l te pase nan Tilori a, olye li chita ap kriye men ki mal yo te fè l. Donk, m panse ke 37 an l lan, ke l chwazi kòm mantal li a, kijan l santi l mantalman, m panse ke se sa k kenbe l vivan jiskaprezan. Gen anpil nan nou, nou ap viv ojoudwi, n ap viv jodi a. Lè m di w n ap viv jodi a, m pa pale w de bil, de pwoblèm, de bagay sa yo. Èske se sa k nan mantal ou tou? Èske se pwoblèm yo k nan mantal ou chak jou? Paske si w ap reflechi tout pwoblèm ke w genyen, ou pa ka di m ke laj mantal ou mwens ke laj fizik ou. Ok? Donk nan tout sa w ap fè, eseye pa kite l afekte sante mantal ou. Ok? Nan jounen an te mèt te pase mal. Chèche ti grenn bagay ki bon an ladan l. Paske nan entèval 24 èdtan, fòk gon bagay ki bon kanmenm. M pa pral di w kisa m ap regle deyò espas kamera sa w ap gade m nan la. Ok? Gen nan bagay sa yo k pa regade w. M pa pral di w ki pwoblèm mwen genyen. Mwen gen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm. Men, èske m chita m ap reflechi pwoblèm nan chak jou? Èske m kite pwoblèm nan la pou l anmède m, pou l nwi sante m tout lajounen? Non. Mwen leve chak jou, mwen deside kisa m vle fè jodi a ki pou fè kè m kontan, ki pou fè m plezi, ki pou mete 10 kòb nan pòch mwen, pou m jere sa m gen pou m jere nan lavi a. Ok? Èske gen posiblite pou m ka sere de gouden? Dekwa lè m pa ka travay ankò, pou m pa al chita pou mande pitit, tanpri souple, ou wè si w te ka voye yon 50 dola ban mwen. Gen anpil nan pwoblèm sa yo ke m rezoud deja. Mèsi Bondye pou sa. Ok? Mwen swete ke w fè menm bagay la tou. Donk, m pa konn kijan sante mantal ou ye nan moman sa la. Mwen pa konnen nan, tankou nan laj ke w ye a, èske mantal ou nan menm, gen menm laj avè w. Men sa sèlman m ka di w, si mantal ou, si mantal ou, tankou si yon moun ta poze w menm kesyon sa, ki laj ou santi w ye mantalman? Si w gen 40 an, epi w santi w gen 40 an mantalman, oubyen w ta santi w gen plis, e chèche rezoud sa. Chèche rezoud sa. Fè m konfyans. Paske si w pa chèche rezoud sa, ou wè maladi yo rele stroke, yo rele high blood pressure, tout maladi ki mentally related yo, si w pa genyen yo deja, y ap vini. Ok, m pa di ke m pa pral malad, m pa pral fè stroke non, paske lavi an pa janm konnen, ou ka leve, ou ka fè yon stroke demen si Dye ve. Men, ou wè mwen menm, si se pwoblèm lavi ki pral fè m fè stroke, that's not gonna happen. That's not gonna happen. Ok? Paske mwen menm, rèv mwen, lontan, rèv mwen se te m te ka milyonè, se te pou m te fè anpil lajan. Se te rèv mwen sa. M vle gen lajan. M vle gen anpil kòb. Ou konn sa m vle kounye a la? Mwen vle viv yon jou plis pou pi piti ke papa m fè sou tè a. Paske atravè papa m, mwen dekouvri sa m te ka rele sekrè lavi a. Pa bay tèt ou pwoblèm. Jere sa w ka jere, fè sa w ka fè a. Chak jou w leve, fè pi plis efò ke w ka fè. M gon bagay m toujou ap di, konn sa w vle, konn kote w prale. Epi chak jou w leve, fè yon pa an avan. Oubyen fè de pa an avan. Kèk fwa w fè yon pa an aryè, men kontinye avanse. Ok? Lè sa a, menm si w pa ta rive kote w vle rive a, men m panse w ap rive yon kote ke w ap satisfè kanmenm. M p ap rete plis pou m pa di lòt bagay ke m vle pale de yo nan lòt videyo. Men mwen vrèman swete ke w te enjoy ti videyo sa a. Mwen vrèman swete ke w enjoy the background. M panse it's the perfect background to bring out your inner child. Ou ka santi w granmoun kounye a la, men al chèche ti souvni yo, tout ti souvni nan lespri w kote ke kò w te kontan. Ok? Ou ka pa t gen anpil lajan, men ou te satisfè. Ou ka pa rete kote w vle rete kounye a la, men gon jan w t ap viv, gon kote w t ap viv. Anndan sèvo w, anndan mantal ou, ou ka retounen la. You're not crazy. You're not crazy. Ok? Si gon moun ki fou, petèt se mwen menm. Paske mwen menm menm, m panse nan moun laj mwen, m pi timoun ke nou tout. Donk, mwen prale. Mwen vrèman, vrèman, vrèman swete ke ou aprann yon bagay de videyo sa. M swete ke li rezoud yon pwoblèm nan lavi w. Sitou ou menm k ap pede bay tèt ou pwoblèm poutèt yon machin ki an pàn. Machin nan an pàn, pran Uber. Ok? Epi, jere l jan w ka jere l. L ap jere kanmenm. Ou dakò? Men, ou pa ka pran tèt pou fou poutèt machin nan an pàn, lè fini ou poko gen kòb. Si se 2 semèn pou tann pou ranje machin nan, ok, tann 2 semèn, epi kontinye viv. M pral ale wi. Mwen renmen nou. Mwen renmen w, ou menm k ap gade videyo a. Si m pa t renmen w, m pa t ap pran tan m pou m te ka pale de lavi m, jis pou m ka espere ke w aprann yon bagay. Donk sa se prèv, sa se prèv, sa se prèv ke mwen renmen w k ap gade videyo sa. Donk m ap mande w tanpri souple, abòne a chanèl sa. Ok? Tou tcheke, tou gade. Tou gade pou wè si w poko abòne, tou abòne. Like videyo a. Peze klòch notifikasyon an, dekwa pou YouTube fè w konnen lè gen yon lòt videyo k sòti. Like videyo a, pataje l. Paske m panse ke sa ka itil moun ki bò kote w. Sitou moun ki strese yo, moun ki panse ke wè moun nan gen 30 an epi l sanble yon moun 50 an. Si w gen 30 an, ou sanble yon moun 50 an, se paske anndan mantal ou gen 70 an. Jere sa, tande. Jere sa. Epi, n a pale nan lòt videyo. Ciao. Gen de bagay ou aprann nan lavi a, se pa ni lekòl, se pa ni nan liv, men nan move tanpèt, move moman, nan erè, nan mitan lannwit. Lè dòmi pa vini fasil, nan moman ou santi pèsonn pa konprann ou, moman sa yo aprann ou anpil, dousman, an silans, kiyès ou ye tout bon. Pran yon ti moman pou tande sa. Petèt pawòl, ti pawòl sa a rive jwenn ou aswè a. Gen de fwa, bon konprann, sajès vin parèt etranj. Ou santi li, ou konnen li, men li difisil pou eksplike li. W ap chèche bon pawòl yo pou pase yon bagay bay lòt moun. Yon panse, yon lide, yon leson lavi te moutre w nan yon fason ki pa t fasil. Pa gen moun ki pale san rezon. Chak vwa pote yon bagay. Chak istwa pote yon enèji. Chak leson ou siviv gen valè. Petèt aswè a, vwa mwen ap jwenn ou. Jis nan moman ou te pi bezwen li an. Pran yon ti moman pou tande sa. Petèt pawòl, ti pawòl sa a rive jwenn ou aswè a. Petèt gen yon bagay ladan l ki va fè sans pou ou aswè a. Si menm yon panse te ka ede w respire ankò. Lè sa ti pawòl aswè a la. Li te vo lapenn. Yon kote deyò a, yon moun k ap chèche yon fraz, yon lide, yon ti kle ki ka louvri pwochen etap la pou l avanse. Petèt, jis petèt, yon mo aswè a se kle sa. Vil la vin kalm kounye a, rit la dous. E mwen toujou la. Sou do kay la, m ap pale pou kont mwen. M ap espere. Gen yon moun, yon kote k ap koute.